Sa k pase? Aprè m chwazi yon fanm, man. Bèl ti grenn fanm, bèl fanm, man. Trè anfòm, trè wo, man. Yo, man. Pandan m ap pale a fanm nan, m ap fi an konsa, man. Sa k vin pase? E lè m gade m wè kòmsi yon lòt demwazèl ap vini. Bagay. Mwen di, sa k gen la kòmandan, bagay. Kounya m Ou etone. Bagay. Kounya, e lè fi an ap esplike m, se yon polisyez li ye, man. Polisyez, man. M pa konn yo di bagay sa, man. Polisyèn, man. Polisyez, monchè. Non, monchè, pa polisyez, monchè. La polisyèn, man. Ah, monchè, non, monchè. E polisyez yo di, man. Polisyèn yo di, frè. Ah, monchè, man. Non, polisyèn, m pa konnen polisyez. Ah, pa konn bagay sa, man. Sa w konnen, ou pa konn anyen, man. Polisyez yo di. Polisyèn yo di. Polisyez yo di, Ah, polisyèn yo di, papa. Yo, patnè, m pale w, silvouplè, frè. Yo, yon kesyon m ap poze w. Polisye yo di. Ou konn sa pase? Misye di m konsa, e se pa polisyèn yo di. M pa konn anyen nan politik tande mesye, sa nan politik sa. Polisyez monchè. Polisyèn. Alè bezwen w bezwen touye m la, e politris yo di. Men genlè manzè enterese mesye. E ti fanm apa, Ey, padon, sa w di la? Doktèz. Mwen renmen foto manzè. Doktèz? Wi men. M te lekòl, m pa t konn tande bagay sa. E ou menm, m pa t konn tande. Depi lè m lekòl, m poko janm tande. Doktèz? Men m pa t janm lekòl, mesye. Ki bò te lekòl? Anba bann dèyè, mesye. Ba doktèz yo di pou fi. Ki bò doktè menm? Ki bò te lekòl? Ki bò m te lekòl? Sa l ap di m la? E men ou menm, ki kote w te lekòl? Vòlè bout mi depi Petyonvil. E men e la pou t al lekòl. E la pou t al lekòl, ou pa t ap janm konn anyen. Misye pa peze. Mesye sòt anpil, mesye. Rasin kare de 9. Rasin kare de 9. Nan biyoloji m pi fò a, mesye, rasin kare de 9. Rasin kare de 9, e pa yon plant san flè li ye menm. Kote m vin la, yon ti foto m bezwen, bèl ti foto m bezwen fè pou ba yon ti fanm menm, gwa ka sot fè bèl ti foto menm, m pa konn. Ban m non l. Beauty Plus. Non monchè. Beauty Cam. Non monchè, pa li menm. Oh, Style Trap la. Gade yon pawòl mesye. Style Trap man. Bagay yo gen jan yo rèd deyò a mesye, moun se fè aksidan menn. Bagay yo rèd vre, pandan se tan wap pale de aksidan papa. Yè pandan m sou wout frè a menn, gon machin ki fè yon aksidan menn. Gon mesye ki mouri menn. Machin nan koupe tèt li, gade, ou pa, tèt la fon bò, bouda a fon bò. Yo pran misye ak tout tèt lan, yo mennen l lopital. M konn lè l rive, doktè a fè l viv menm. Ah li viv? Kèt! Mwen m sezi bagay sa menm. Gad yon pawòl mesye, kèt mesye, sou menm bit sa w ap di sa la tou menm. M achte yon pil ze menm. Lè m fann ze sa yo menm, m kraze yo, monchè se kaka poul k anndan yo nèt. Kisa? Woy! Ou bay mantò twòp. Poukisa w fè sa menm? Espre m fè, ou bay mantò twòp. M pa bay sa menm. Ah, ou ba yon frap menm. Egal sa bon menm kisa? Sa vle di la pou yon machin koupe tèt yon moun ra al kay doktè avè l li viv. Monchè, ou pou koupe a tande m leda yo, pa gen pwoblèm. Baba! Yon foto m wè sou pwofil yon moun wè. Avèl mesye voye kaka papa. M bezwen Clinton li. Clinton? Wi Clinton. E mesye ki te di gladiatò a. Kote vye machin nan gladiatò? Yo! Yo a pa lage sa papa. Gen yon malèt lajan tonbe la papa. M tap tou pran l kouri lakay mwen avè l frè. Men woule m tap pran l m kouri frè. Tou pran l kouri lakay mwen avè l. Lè w kouri avè l la sa w tap kite m la? M pa tap touye w la? Kòman sa m tap kite pou ou a? Chè, lajan tap tonbe la pou 1. Ah, si mwen gentan pran l, si mwen gentan pran l. Kaka w ap fè? M tap touye w. Si mwen gentan pran l. M tap touye w. Ou tap kòman w tap touye m nan? Bon, bon tande, jiska prezan m ka toujou touye w. Woy, gad jan misye. Si misye si misye Si l pa vin se pa m ap tiye misye. Mesye, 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 sa k la mesye? Mesye, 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 lage l non men. Ah, lage l non men. Ah, lage l, lage nèg la monchè. Ah, lage nèg la monchè. Oh, mesye, sa k mesye, talè, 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 mesye, talè, talè, mesye, talè, ban m poze yon kesyon, talè. Pou sa n ap goumen, mesye? Pou sa n ap goumen? Di misye si m jwenn yon malèt lajan atè a la, m ap pran l anvan. Misye di se mwen k ap pran l anvan, misye goumen avè m. Pou sa n ap goumen, mesye? Ah, nou mèt goumen, mesye. Yo, nou rive la wi. Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi. Ou pa peye non frè. Yo, ou konn kòb pa pèmèt ou nan Petyonvil la. Kòman kòb? nou pa peye moto nan Petyonvil la? Zanmi, vin peye moto a non. Nou toujou ap pran dlo dèyè nou pou nou vòlè afè moun. Zanmi, peye moto a tande frè m, anvan fò kot solèy la leve la. Zanmi, peye moto a papa. Le côté où le soleil se lève s'appelle l'ouest, levant ou occident ou orient. Il y a quelquefois, le soleil se lève à l'est, il se couche à l'ouest. Et si l'est devant moi, l'ouest est derrière moi. Sa fè kò ou veye kò la. Mais foot, Dieu me délivre. Il y a un Dieu pour les malheureux. Oh, alye, sa gen la? Monchè, m kontan wè w wi. E wi, w ap fè flannè, w ap fè flannè. Monchè, m kontan wè w wi men. Monchè, sa konn pase menm? Teknoloji a si tèlman avanse, blan ap travay. Apa e papa m achte yon televizyon lakay la frè m. Televizyon gen Instagram, m al sou Facebook, konekte sou telefòn, m ap navige wi. Non, ou pa bezwen di m, gen bagay, gen bagay. Gen bagay, monchè. Mwen nan televizyon lakay la frè m, avan m ap gade ti match. Gon jwè k ap fè m gòl, li twa kalòt tèlman. Oh shit! Sa w di m? Tonnè boule m. Gen bagay.